Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye non pa mwen se Duckens Jean ki rantre lakay ou. Enben, ribrik sa se yon ribrik ki gen pou tit Sa w potko janm konnen. Enben, jodi a, nou vin pale w de 2 aktè ki se Fernando ensi ke Guy Weber Guerrier dit Guy Wewe, 2 aktè nan rezo sosyo yo. Ok? Nou kapab di 2 pèsonaj piblik. Sa vle di depi w nan medya, ou se 2 pèsonaj piblik. Ebyen, pa bliye chanèl la, se Duckens Jean ki non l. Abòne avè l, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Sa ap ede m anpil. Epi eseye pataje l avèk zanmi w. Brèf, nou pral pale w de premyeman de Estime Fernando. Fernando li te fè yon etid a, yon etid entènasyonal, yon etid entènasyonal li te etidye diplomasi e li te pase INAGE tou. E Fernando aktyèlman ki se jounalis nan Radyo Karayib akoz de mesye patnè Patrick Mousillak. Ebyen, jodi a la, nou vin fè w konnen mesye sa yo kòmsi jan rezo sosyo a ta vle mete yo kòmsi nan diskisyon an, se pa sa ditou. Ok? Se pa sa ditou. Chak moun gen liy pa yo, y ap rete nan liy pa yo. Men Guy Wewe li menm li te etidye kominikasyon sosyal nan syanzimèn, se la Guy Wewe te pase, e ankò Guy Wewe pase nan yon lekòl pwofesyonèl, menm kote ke m te pase a tou, ke m pa bezwen site, yon fason pou m pa fè twòp piblisite pou lekòl moun. Ebyen sa k pase, Guy Wewe te di yon bagay, kisa l te di? E pandan moun yo nan moman t ap fawouche l, paske nan moman lè l fè live li pa t ka jwenn kantite moun ke l te konn jwenn yo, paske Guy Wewe se yon nèg ki te konn jwenn anpil moun nan live yo. Ok, moun yo te konn vle ekri vye bagay anba live li yo pou moutre l, e se nan moman se Fernando Estime k ap mennen. Guy Wewe li menm sa l te di de Fernando. Li di moman sa se moman pa Fernando li ye, pa bliye Fernando fè yon etid entènasyonal, li etidye diplomasi e li gen yon gran zye ouvri sou jounal entènasyonal la osi. Ebyen Guy e Fernando li menm nan moman, moman se moman pa l, vi a covid 19 la nan moman k ap fè raj nan mond lan, ebyen li branche avèk jounal entènasyonal yo anpil. Epi ou menm ki gendwa pa gen yon telefòn an men, ou pa gen yon òdinatè pou ale sou kèk sit, gen kèk bagay Fernando ap di ki deja di deja, ki deja konnen, moun konnen yo deja. Men ilèvrè ke ou menm ou gendwa pa vrèman gen tan pou yo, Se radyo a plis ou ka tande, ou tande radyo a, ebyen Fernando ap delivre w li nòmalman. E l ap ba ou l byen, l ap dekòtike tout enfòmasyon an ba ou byen. E se la tou pou n pwofite felisite Fernando pou travay ke l ap fè a. Bon bagay. Ok, bon bagay. Nou renmen jèn ayisyen sa yo k ap evolye nan moman sa a. Ok. Men, Guy Wewe li menm sa l di, li di moman sa se moman pa Fernando paske via maladi a, k ap fè ravaj la, e misye li menm ki vrèman konprann jounal entènasyonal la, kòman l ye, ebyen l ap byen detaye ba moun yo. Sa l di ankò, li di, ann tann kounya, lè ke pa gen kovid 19 ankò, kisa k pral pase? Anpil moun te vle fache kont sa, di se paske Guy Wewe fristre tou sa. Bon, m panse li nòmal. Moman sa se moman Fernando. Ok moman se moman pal paske jan lap bay jounal la ou paka pa tandel li baw li an gwo e an detay li delivrel byen ba ou ebyen moman pa Guy Wewe a gen poul rive tou nan moman festival pa bliye Guy Wewe se yon jounalis kominikasyon e ki fè pati de kiltirèl la Sa vle di animasyon e prezantasyon an li konn sa byen. Ok. Ki an rapò avèk mizik ayisyèn. Li konn sa byen. Li fè l byen. E Guy Wewe konn gen anpil moun nan live li. Se pou sa w tande nèg yo, moun ap di anba live Guy Wewe, Guy Wewe pa gen moun nan moman. Moman sa pa moman pa Guy Wewe. Paske nan moman la, moun yo pa gen jwisans lakay yo. Moun yo p ap rejwi, moun yo p ap tande mizik fasil. Se enfòmasyon kòman sa pase nan tèl peyi, kòman sa ye nan tèl peyi, se sa yo bezwen konnen nan moman. Ebyen moman li bon pou al tande Fernando Estime. Guy Wewe pa ka gen okenn pwoblèm avèk sa. Men lè l fini kounye a la moun yo pral bezwen lwazi, yo pral bezwen detant, bal yo ap fèt, festival yo ap fèt. M ba w garanti, menm ou menm ki wè w k t ap voye Guy Wewe anlè e t ap voye Fernando anlè a, e menm bagay la ou pral ekri anba live Guy Wewe, ou pral di Fernando kote w, ekri anba live la non. Waw. Nou konnen nou menm nou mechan, les Haïtiens surtout. Nou mechan anpil. Menm Guy Wewe sa m sonje lè Guy Wewe te konn ap fè 5 10000 moun nan festival. Nou menm ki te konn ap di l pa gen lòt pase l, se li ki number one. Se menm nou menm sa ankò jodi a k ap di l li pa anyen nan moman se Fernando. Enben demen si Dye vle lè Fernando desann, paske tout sa k monte gen pou bese yon lè, kounye a Guy Wewe pral remonte ankò, nou pral di Fernando ekri anba live la non. Pa gen kowona ankò non. Kote w? Nou konnen nou vrèman mechan. E anplis ankò m wè nou vle kritike Guy Wewe de yon lòt bagay Guy Wewe fè. Di. Alò, misye pale kote yon moun k ap viv Etazini ki fè 40 000 dola pa ane, se pòv ke l ye. Nou di sa li pa lojik? Li lojik wi. Yon moun ki fè 40 000 dola pandan yon ane Ozetazini, pòv ou ye. Li nòmal, sa l di a. Men gen moun ki pran l mal, ki di li di moun ki dyaspora yo, ki fè 40 000 dola pa ane, yo se pòv. Men non, li byen espesifye sa l di a. Ok? Nan kontèks li di pou Lèzetazini. Li pa di pou moun k ap viv Brezil, li pa di pou moun k ap viv Chili, li pa di pou moun k ap viv Giyàn. Bon, answit lòt peyi ki plizoumwen pi ba yo, li pa di pou yo. Men l ap pale de Lèzetazini. Ok? De grann pwisans lan. E se la li ye. Li di w yon moun ki fè 40 000 dola pa ane, ou se pòv. Ou menm ki gen dwa poko nan lojik pou konprann sa l di a. Men lè w rive yon kote, lè w pral pran sans ou, analize de kantite kòb yon moun ki rich Lèzetazini fè, w ap wè yon moun ki fè 40 000 dola pa ane, e pòv ou ye. Mete w ladan l, se pòv ou ye. Se pòv ou ye. Paske moun ki pral gen mwayen pou fè gwo lajan yo, nan klas mwayèn nan, w ap konnen l pi wo. Men al fè rechèch la pou w konnen l. M p ap di w li non, al fè rechèch la pou w konnen l. Brèf, mwen vle di nou, lè ke nou wè gen sa k bon lakay nou yo, pa prese jete yo pou yon lòt ki fenk ap vini. Menm sa k ap vini an, gen yon lòt ki fenk ap pral vini dèyè l ankò, ou pral kontinye jete l. Non. Tout sa ki bon yo, ann eseye kenbe yo nan liy yo. Ann kenbe Fernando nan liy pa l la, kote l ap delivre pou nou enfòmasyon k ap itil nou, enfòmasyon k ap bon pou nou nan moman kovid 19 la. Enben, lè n pral bezwen Guy Wewe pou fè n detant nou an tou, n ap itilize l menm jan pou nou toujou ap ban nou lwazi, pou n retire estrès lakay nou. Se ti mesaj sa m te pote pou nou, ann kenbe bagay ki bon lakay nou. Bravo Guy Wewe, bravo Fernando, bon travay, kenbe la mesye. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye, kite yon like, abòne ak chanèl la. Epi kite yon kòmantè pou mwen. Pataje l ak yon zanmi, yon fanmi. Finalman na konnen pou nou pa kritike moun konsa konsa. Mèsi se te Duckens. Tchaw.